W ap swiv Haitian Promo. Bòn nouvèl pou tout fanatik Mechans-T yo e finalman tou ak fanmi li e kote gen plizyè jou la e yo t ap fè rechèch de atis lan yo pat kapab jwenn li ebyen m ap di nou bòn nouvèl bòn nouvèl. Bonjou bonswa tout moun e kòman nou ye n ap di w byenvni ankò sou chanèl pa w la e chèn promo chanèl ki la pou enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote a. Nan videyo jodi an nou vin pale w de atis pa w la ki se Mechans-T kote gen plizyè jou yo t ap fè rechèch yo pat kapab an kontak ansanm avèk Mechans-T. Ebyen la nou genyen Shassy li menm ki ta pral fè yon pòs sou kont Instagram ni pou l te di e menm si nou wè mwen pa di anyen mwen met antèn sou Mechans-T gras ak Dye Mechans-T li menm li vivan e m ap vin avèk plis detay pou nou. E nou pral antre trè rapid de Louko Dezi ki t ap fè deba sou dosye Mechans-T a. Anpil rechèch ki t ap fèt, yo pa t kapab rankontre avèk Mechans-T e nan imigrasyon. E sa ki koz tout rechèch ki t ap fèt, yo pa t kapab jwenn Mechans-T, se paske li menm Mechans-T pa t vwayaje sou bon non l, se sa ki koz tout rechèch ki t ap fèt nan imigrasyon, yo pa t kapab atann pou yo jwenn avèk non sa nan prizon an. Ban m ale pito tande kòman Louko Dezi li menm li t ap bay deba sou sa k pase Mechans-T an. E yo konfime m ke Mechans-T nan prizon Bahamas. Ok. Men yo eksplike m sa k pase Mechans-T. E moun sa se yon moun ki antre nan fè demach menm. Wi, men pou Mechans-T. Non. Si l nan prizon Bahamas, fò l ta omwen rele fanmi l. M ap eksplike w. Yo ba w posiblite sa, donk lè w nan prizon. Non, m ap eksplike w. Misye pa ta vwayaje sou bon non l. Wi, wi. Yo eksplike misye pa t vwayaje sou bon non l. E piske misye pa vwayaje sou bon non l, lè w pran bon non l, w al fè demach pou w konnen si l nan prizon, w p ap jwenn li. Trè byen. Sou bon non l. Èske w konprann? Donk, koulye a la a, sa k pral pase misye? Donk, misye fè tèt li mechanste. Wi, mechanste fè tèt li mechanste. Non, ou konprann. Sanble misye t ap pase Bahamas, ou konn sipèsta bagay. E pou si yon bagay te rive, pou moun pa bezwen konn kòman. Paske misye se, misye t ap tou rete pou l al antre Ozetazini. Paske direksyon misye a se Etazini. Bon, tout bagay misye te planifye pou l konn rive Bahamas pou l ale. Mentnan, pandan misye ap antre nan anbakasyon, yo arete yo. E devenn pa misye. Kounye a la, moun nan antre al fè demach, li jwenn ke misye pa sou bon non l. Men kounye a, sa k ka rive misye, daprè moun ki esplike m nan, si yo vin jwenn misye, paske y ap jwenn misye kanmenm, misye anndan, se sou yon fo non l te vwayaje, pèn nan ap plis. Pèn misye pral plis. Kòrèk, kòrèk. E misye p ap janm ka retounen Bahamas ankò lè yo depòte l. Trè byen. Alò, sa w ap di la, e pèmèt la tout, m panse li enpòtan. Se vrè enfòmasyon an sa, daprè moun ki pa gen okenn enterè. Sa n ap di la, li trè enpòtan pou moun k ap pran kanntè yo, pou fè yo konnen. Vwala. Ok. Ok. Ann ale. Bon. E n ap prale rapidman donk fanmi l pou di ke kote ke l ye. Men jiskaprezan, e pa genyen tou, anfèt, okenn depòtasyon an kou e nan kad de anbakasyon sa a de Etazini vè Ayiti. Lè sa pwobableman yo ka debake o Kap Ayisyen oubyen petèt donk o nivo de layewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Sa ki ka rive yo, donk nan ki sitiyasyon yo kapab mete tèt yo, moun k ap pran kanntè yo. Men apre sa moun nan di misye byen e bèl la, e men misye pa sou non l. Sa vle di ke se sitiyasyon misye sa. Se sitiyasyon, daprè moun ki pa gen okenn enterè, dayè nèg la pa moun Pòtoprens, li pa anyen, li di ke kòm misye se yon sipèsta, li t al gade pou l wè sa l te ka fè. E vwala, e se konsa, e mesye dam yo, yo menm, yo t ap byen enfòme nou de sa k pase e fè konnen gras ak Bondye, Mechanste li menm, li vivan, li nan prizon. Se sa m ap di nou, pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa, ede nou pataje videyo a yon fason w kapab jwenn plis enfòmasyon sou chanèl la. Ebyen, se la m ap tou lage nou, n ap kwaze pou yon lòt e pwochèn videyo. W ap swiv Haitian Promo.